Mes chers amis en Jésus-Christ, ke lapè Bondye bay la avè w. Donk nou espere ke avèk gras Bondye, ke ou trè byen. Ou menm ke le Seigneur te fè gras, ou te leve ankò vivan maten an. E se yon gwo favè ke Senyè a fè pou nou, nou pap janm ka fin di Senyè a mèsi pou gras enfini li, de sa l ye e de sa l ap kontinye ye. E donk maten an nou kapab di w mèsi le Senyè, paske se pa tout moun ki jwenn gras sa. E gen moun ki te dòmi e ki pa leve ankò vivan. E si ou menm ou leve vivan, se pa paske ou bon pase lòt yo k pati pou letènite. E se pa paske ou pi bon pase sa k kouche nan sal lopital. Donk maten an gen moun kote yo kouche, e se yon moun ki pou vire yo, e si yo pa jwenn yon moun ba yo men kote yo kouche a, yo pa kapab pou kont yo. Men si ou menm ke Senyè a fè w gras, ou ta sipoze leve men w anlè pou w ap di mèsi Senyè. Ou ta sipoze leve men w anlè pou w t ap di kiyès mwen ye. Ou ta sipoze leve men w anlè pou w ap di ki ran sosyal mwen pou Bondye ap pwoteje m konsa. Gen moun se nan sal operasyon. Se yon pye, se yon sen, se yon men ki ap koupe. Men ou menm w ap mache sou de pye w. Ou menm ou gen souf de vi ke w ap espire. Di Senyè a mèsi. Nan plenn midi sa, nou pase vizite w. Nou pral li yon sòm pou ou. Nou pral fè yon sòm, se yon sòm de padon. E mes chers amis k ap tande m e nan lemond antye, toujou mande Bondye gras. Toujou mande Bondye padon. Paske de gras ke Senyè a fè w, se pa paske ou bon, se pa paske ou jis, se pa paske ou fidèl, men se yon favè ke l fè w. Se pa paske ou pi bon pase lòt yo k lopital la. Se pa paske ou pi bon pase sa k kouche nan kabann lakay yo, men se yon gras. Se yon gras. Nan moman midi sa a, se yon moman pou pran pozisyon pou ap di mèsi Bondye. Se yon moman pou pran pozisyon pou ap kontanple le grand Dieu tout puissant pou ap di l mèsi. Wi se gras li ki fè w ap viv. N ap li lekti sa avè w maten an. Nou pa ka pa pase wè w pou n salye prezans Bondye nan lavi w. E a chak moman nou fè l, nou santi ke n byen. Paske se la ke nou kapab ankouraje w. Se la ke nou kapab ede w. Nou pa gen ni lò, ni dyaman ke nou kapab ofri w. Men avèk yon grenn mo, ou kapab santi w fò. Avèk yon grenn mo, ou kapab rekonfòte w. Bondye beni w. Nou li konsa. Li di, lapriyè pou mande padon. Se yon sòm David. Senyè, pa pini m lè ou fache. Pa kale m lè ou an kòlè. Ou bat mwen jouk ou blese m. Ou kale m byen kale. Ou te fache anpil. Se sa ki fè pa gen yon pati nan kò m ki pa malad. Mwen te peche, se sa ki fè tout zo nan kò m ap fè m mal. Peche m yo fè pil, yo kouvri tèt mwen. Y ap kraze m tankou yon chay ki twò lou pou mwen. Maleng mwen yo santi, y ap boule paske mwen te viv tankou moun fou. Mwen kagou, ren m kase nèt. Tout lajounen m ap mache, tèt bese, dlo nan je m. Mwen gen yon lafyèv cho sou mwen. Mwen santi mwen malad nan tout kò m. Mwen san fòs. Tout zo nan kò m kraze. Kè m sere, m ap plenn, sitèlman m ap soufri. Senyè, ou konnen tout sa mwen ta renmen. Ou wè jan m ap soufri. Kè m ap bat anpil. Mwen pa kapab sipòte ankò. Ata je m, mwen pa ka louvri yo. Tout zanmi m, tout vwazinaj kanpe lwen mwen. Tout fanmi m rete lwen mwen poutèt maleng mwen an. Moun ki t ap renmen wè m mouri yo tann pèlen pou mwen. Moun ki ta renmen wè malè rive m yo ap plede di yon bann move pawòl sou mwen. Tout lajounen y ap fè konplo sou mwen. Mwen menm, mwen tankou yon moun ki soudè. Mwen pa tande, mwen tankou yon moun ki bèbè. Mwen pa pale, Ki, wi, mwen pa louvri bouch mwen reponn yo, paske mwen tankou yon moun ki t ap tande sa y ap di a. Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou menm ki va reponn pou mwen, o Senyè Bondye mwen, paske mwen di nan kè m, Pa kite yo fè fèt sou tèt mwen, pa kite yo moute sou mwen. Si pye m chape, mwen prèt pou m tonbe. Doulè a rèd pou mwen, doulè a rèd sou mwen. Mwen rekonèt mechanste m mwen fè. Kè m sere lè m wè sa m fè, lènmi m yo, grannèg yo anpil. Se yon bann moun ki rete konsa, yo pa vle wè m. Moun sa yo rann mwen mal pou byen. Yo leve kont mwen, paske m ap chache fè byen. Pa lage, pa lage m, Senyè, Bondye mwen, pa rale kò ou dèyè. Prese vin pote m sekou, Senyè, ou menm ki delivrans mwen. Pawòl Bondye. E se te David ki t ap fè deklarasyon sa yo. Nou wè atravè de peche David, peche David te fè l malad nan tout kò. Peche David te fè zanmi l bliye l. Peche David te fè vwazinaj bliye l. Men gen yon moun ki kapab prepare yo. Men David te konnen gen yon moun ki te kapab prepare l. Se le sang de Jésus. Gen yon moun ki te kapab lave peche l la. Se le sang de Jésus. Maten an, m pa konnen kiyès moun ki aflije. M pa konnen konbyen moun maten an k ap tande m ki aflije. M pa konnen konbyen moun maten an petèt ki kouche nan sal lopital. Petèt se yon bagay ke l te fè ki te mal. Petèt se yon bagay ke ou te fè ki pa t nan volonte Bondye. Men n ap konseye w maten an, pwoche kote Bondye. Rekonèt tò w la. Li tou prèt, ebyen pou l kapab tande w. Li tou prèt pou l kapab padone w. Li tou prèt pou l kapab pirifye w. Li tou prèt pou l kapab jistifye w. Li tou prèt pou l kapab sanntifye w. Sèl sa l ap tann nan men w, rekonèt tò l la. Nou santi n kontan pou n te kapab fè ti pase sa, ebyen pou n te kapab ebyen pataje e sòm sa ansanm avè w. Ke sòm sa kapab antre nan chanm kay ou. Ke sòm sa kapab antre nan travay ou. Pandan w ap gade l, gade fè yon ti refleksyon avèk sa ou te fè ki mal nan zye Bondye a. Konnen byen, a chak moman ke ou fè yon ofans avèk yon frè, avèk yon sè, avèk yon vwazinaj, konnen, ebyen se Jezi menm ke ou ofanse. Bondye beni w zanmi mwen.